ankò. Ekip Barcelone nan li menm, yon ekip pa kab jwe gwosè foutbòl sa, nivo teknik o pli ke pafè, avèk de jwè, e sa m t ap di Kimberly avan nan dènye emisyon n te fè dimanch lan, lè m te di l ke Espanyòl yo pi konn jwe foutbòl. Li pwouve, bon, byen ke nèg Barcelone yo pi fò se Katalan yo ye, se pa des Espanyòl vre. Men, li pwouve ke nèg sa yo se bon manyè de bal, lè balon an nan men yo, yo pa genyen sousi de pa gen kalite teknik. Mwen menm, mwen, ane sa a, Barcelone make 120 gòl sou tout konpetisyon konfondi. Y ap mache pou y al bat, pou yo egale rekò Barcelone 2011-2012, lè Messi te fè 73 gòl sou sezon an. M ap pale de sezon, 120 gòl la se sou sezon an. Nou sonje sezon sa a, Messi te fè 73 gòl pou kò l ladan l. Barcelone sa a ap mache pou l bat rekò sa a. Rekò Barcelone 2011-2012 la. E lè w gade ekip sa pa moman, nan ekspresyon foutbòl li, ou anvi konpare l a Barcelone Guardiola. Nan ekspresyon foutbòl li. Men, pi gwo pwoblèm ni, se pran gòl fasil. Se vre se yon ekip ki jwe a ris, li jwe òje pyèj, men gen yon kote k rive fò w di mesye, m p ap jwe òje pyèj la la, ann defann. Òm a òm, m panse l ap pi bon pou nou. E se sa k rive yo jodi an, paske li pa nòmal ke yon ekip devlope kalite foutbòl sa pou l pa genyen. Li pa nòmal ditou pandan ke l mennen 4 a 2. Epi match la fini 4 a 4. Sa pa nòmal. Lòt ekip la vin sanble timoun k ap jwe a granmoun. Tèlman ekip Barcelone nan te alèz sou teren foutbòl la. Men rezilta a, se yon rezilta ki favorab a Atletico Madrid. Atletico Madrid pral genyen pou l resevwa Barcelone 2 fwa lan Wanda Metropolitano a, byen ke m kwè non li chanje. E paske lan chanpyona a, lan 2 semèn ankò y ap gen pou yo jwe. Epi le 2 avril, match retou a ap genyen pou l fèt. Sonje lan chanpyona a, 2 ekip sa yo se 1 pwen ki separe yo. Youn premye, lòt la twazyèm, 1 pwen diferans. E ki vle di donk, batay sa a, li prale jiskobou. Men m panse, mwen menm pèsonèlman, pa rapò a sa m wè jodi an, mwen m panse pa rapò a sa ke m wè jodi an, ekspresyon foutbòl, kalite foutbòl, jodi a an Ewòp, Barcelone se meyè ekip lan. E sesi san diskisyon. Pa genyen okenn ekip an Ewòp k ap devlope ekspresyon foutbòl ke Barcelone ap devlope la. Epi mesye, jodi an pa gen diskisyon. Jodi an Pedri se meyè menè de jeu ki gen an Ewòp. Pou m pa di dans le monde. Nivo foutbòl Pedri ap jwe a, pa gen okenn milye teren atravè lemond k ap jwe nivo foutbòl sa jodi a. Tan nan klèvwayans, nan pas yo, tan an tèm de drib, drib de pwofondè, drib de konsèvasyon, misye pa gen parèy jodi a nan foutbòl lan. Epi, fè jwèt la bèl. Eklèsi jwèt la, tankou lè w lage sitwon nan dlo kokoye. Se Pedri jodi a. Se meyè milye de teren ki gen an Ewòp jodi a. E pou m pa di, e depi w di an Ewòp, se dans le monde ou di. Jodi a, se jwè k ap jwe pi byen an. Pa genyen okenn moun k ap jwe nan mitan teren jodi a la, k ap jwe pi byen ke Pedri. Misye se yon asirans e nan mitan teren an tèlman jwè a bèl. Men malerezman e nèg yo gate match misye a. Nèg yo gate match misye an pa rapò a match sa ki fini 4 a 4 la. Se Atletico Madrid ki byen soti, se pa Barcelone. Se pa Barcelone paske Atletico Madrid li menm te konnen l pèdi match sa e pa rapò a jan fizyonomi match lan t ap dewoule a. Men ekip Atletico Madrid sa tou konpliman pou li paske se yon ekip ki gen grinta, se yon ekip ki gen fyèl, se yon ekip menm lè ke li an pozisyon kankou m ta di w ou wè l pral mouri epi ou pa konn kote yo soti, yo gen yon siso dògèy, nan de twa pas yo asasinen w. E m panse ke yo gen avantaj sa a sou Barcelone paske sa fè 2 match ke Barcelone ultra domine yo epi yo pa pèdi. Yo pa pèdi, yo genyen kle Barcelone nan lanmen yo. Kounye a m pa konnen a domisil kijan yo pral ye nan 2 pwochen match ke yo menm y ap genyen pou resevwa Barcelone nan. M pa konnen kijan yo pral ye, ki konpòtman ke yo pral genyen. M pa konnen. Men yo moutre ke notamman nèg ki rele Sorloth la, yo gen zam pou yo fè Barcelone mal. Yo moutre l aklè ke zam sa a, zam pou fè Barcelone mal lan, e yo genyen.